Chak jeneral yo te gen yon kantite demi brigad sou kontwòl yo. Kanta pou Kapwa li menm, li te gen sou kontwòl li 2 batayon nan nevyèm demi brigad Pòdepè a. E kavalri sa, li te gen nan tèt li kolonèl Chaloten Marcadieu ki t ap mennen yo ak chèf eskadwon Paul Prompt epi Bastien. E se konsa tout lame sa sou lòd jeneral an chèf la Desalin pral kite Mòn Wouj pou avanse sou vil Okap. Woulman tanbou, chan lagè ap chante, mesye yo an demon. E nan tout sa, chans pou Desalin, Wochanbo pa gen yon lide de pwojè li prepare a. Sa pou yo ta atake avan sou wout la, se Fò Breda ak Vètyè. Vètyè la yon espas ki te la, Fransè yo te mete zam ladan l jan m di nou an. Desalin di yo p ap atake espas sa yo avan. Li di Kristòf ak Women, avèk gwoup ki te ansanm avèk yo, yo pral atake tèt mòn Laviji, al mete materyèl anlè sa. Sa ki pral fè Wochanbo pral oblije desann pou vin batay atè pou vin defann Vètyè. Nan 17 novanm 1803, Kristòf voye di Desalin li rive sou tèt mòn nan, la a pou atak la kapab fèt. Se konsa Desalin monte cheval li, li parèt devan Fò Breda, li egzamine. Pandan tan sa, sòlda fransè yo ki anndan fò a fè yon lapli bal sou li, li pa touche. Epi l ap gade mesye yo, l ap di, sa n gen la, mesye? Soti 17 nan lannwit pou tonbe 18 novanm 1803, Desalin pral pase lòd a Kapwa depi atak la kòmanse pou l kouri ak gwoup li a san kanpe pou al poste devan baryè Boutèy. Donk nou tout konnen espas sa n ap gade a la nan Okap. Nan 18 novanm lan, byen bonè jeneral Clervaux lanse batay la. Boulèt kòmanse pati sou Fò Breda. Ebyen, Fransè yo pral reponn ak yon fòs de frap, mezanmi! Mesye endijèn yo kòmanse tonbe tankou grenn lapli. Menm moman tou, Wochanbo pral sòti nan vil la avèk gad donè li, li vin kanpe tou prè Vètyè la, l ap gade kijan koze yo kòmanse melanje. Batay la vin chofe nan men Desalin. Genyen Fò Pyè Michèl k ap vide bal san pran souf. Se nan moman sa a, gen yon espas yo rele Charye ki an wotè, ki domine Breda epi l ap ba w kontwòl e sou Vètyè la tou. Mesye Desalin yo pa t voye moun sou li nan preparasyon yo. Se nan moman sa a, Desalin pral pase Kapwa lòd pou li al pran bit Charye a ki domine vil la. Men fanmi mwen, pou rive nan Charye sa a, sou ti mòn sa a, gen plizyè pòs fransè ki brake sou li, anba lapli bal pou ta pase. Se pa tankou si w pase yo ka tire sou ou non. Non! Depi w pase akousir y ap vide bal sou ou, ou p ap ka sove. E nan gwoup la, se Kapwa yo te retire tou kòm moun ki pa pè danje ditou. Donk se zèl kat pou pase pou al Charye a yo gen nan men yo la. Fòk mwen di nou, nan monte Charye a gen yon ti gòj anfas Vètyè ki la ki gen yon ti pon sou li. Yo di w pou jan zam fransè yo brake a depi w pase sou ti pon sa, ou pa ka soti vivan menm. E Kapwa ki konnen yo fè l konfyans nan bravou li, li di mesye yo, nenpòt jan sa ye a fòk nou pase sou pon an paske viktwa lame a depann de tèt mòn Charye a. An avan! E la, Kapwa lanse l ak gwoup li a vre. Woy! Lapli bal pete sou mesye sa yo. Anpil tonbe ladan.